Pèp ayisyen, m pa konprann anyen, m pa konprann anyen. Ban m di nou yon pawòl. Kòman nou fè nou egare konsa? Fò m pale, paske si m pa pale, m ap toufe. M pa konprann kòman ayisyen fè egare konsa, kòman nou fè kannannan, kòman nou fè zonbifye konsa. M pa gen pwoblèm, nou sou yon pakèt strès, se vre, sitou moun k ap viv ann Ayiti yo. M konnen nou sou strès tout kote, gen bandi, anpil bagay, grangou, tout bagay nan kò nou, mizè nan kò nou. Men lòt ayisyen ki nan lòt peyi, ki plis renome yo nan mond lan, sitou Kanada, Etazini, Lafrans, n ap di toutan an. Kòman n fè egare konsa? Pou sa pede fè manifestasyon tout kote, rele anmwe, n ap di caricom, oubyen n ap di kominote entènasyonal se Guy Philippe nou vle. Poukisa la? Depi nou di konsa ke nou pa dakò pou yo fè chwa pou nou. Nou fè chwa nou deja, se Guy Philippe. Men poukisa n ap pede mande yo Guy Philippe la? Kisa sa vle di? Se pou nou al pran Guy Philippe, nou al enstale Guy Philippe kòm prezidan peyi a, nou fini. Nou pa bagay si se pou n ap tann se caricom ki pou di l dakò. Ki bagay sa? Mwen Jean Charles, degaje w, Guy Philippe, kote w ye a, degaje w al Pòtoprens pou pèp la enstale w epi lapè. Nou fini. Menm jan m wè te gen yon nèg ki rele Charles Smith Mozart ki te bay diskou l, ki al enstale tèt li, alò ki di konsa li se prezidan. Mwen menm Guy Philippe ale konsa tou, m konnen.